pa yo pou mwen menm non. Sa k fè sa menm? Kounye a w mande sa k fè sa? Enben w pa byen nan tèt monchè. Sa vle di pou jan w wè n ap fonksyone la, ou wè n ap byen fonksyone? Non men, lavi a di vre wi men. Kòman nou ta jere sa menm? Di m non papa. Li pa bon, li pa bon. Si lavi a te di pou ou, se pa sa toujou t ap di non. Yo men, bagay la di pou mwen anpil. Ou konn mwen ki rèv m gen nan tèt m la? Mwen Ti Wòch. Ou konn ki rèv m gen? Se ay lakò bòkò epi pou m gen kòb. Ki lè n ap fè sa? Chat men, bon lide wi men. Gade pa tè men, se yon sa fè ap soti. Mwen m ap al lakò bòkò pou m gen lajan. Ay si m la malfektè. M ap mache, m tchwe moun, m pa ka gen lajan. Men si te lakò, ou pa konnen tout moun yo ou tchwe a. Si te vann nou te vann yo. E te lajan nou t ap gen. On machin nou t ap boule wi. Plen kòb, mwen, mwen. M ap tann poud pou moun, m te gon ti kay, m te gon ti kay m ta pral fè, m kilè m fin fè deja monchè. Dal ou t ap fè monchè. Oh oh. M ap tann poud pou moun. M t ap etire, m t ap etire yon wòch wi men. Ou tann poud la moun nan pase li mouri. Pou yon kalòt li ba w. Men si te bay ou te bay li. E de lajan w ta fake. On fwa li ye wi men. Ou konn sa n ap fè? Gen yon bòkò ki rele Gwo Wòch. M konn mouche lontan. Bon, m tèlman konn mouche. M rele Gwo, mouche rele Gwo Wòch. Mouche tèlman byen ake m. Li fout mwen ti non Ti Wòch. Kilè n ap al lakay mouche? N ap al lakay mouche. Kan nou rive, nou p ap di sa nou vin fè non. Poutèt mouche son move ye. Se li ki te fout mwen premye vizit la wi. Oh! An pou pa di m sa men vin mouche ban m pren an tou men. Lè lakay mouche la di mouche, nou p ap di anyen manman m ap di Ti Wòch vin fè yon limyè. Apre sa rive nou rive, apre sa, dayè panse a nou gentan gen an fò wè. E bòkò nèg la ye. Apre sa, pou nou mete an deyò. A monchè, li lè pou te fè sa men. Li lè pou te fè sa wi men. Nan lakay mouche men. Nan lakay mouche men. Bagay la bagay la. Ou pa sonje se lenn dènye, ti nèg ki te ban m kalòt la. Oh oh. E kounye a e denonse ap denonse wi. Misye ta fout l yon kout poud. Oh oh. Pa bat menm. A men misye pa jwe la non men. Fout l yon patante. Oh oh. Mwen bay li wi. Mwen pa jwe wi. A men nan lakay misye men. Pou nou konn sa misye ap fè pou nou donk. Ou konprann sa m di w? Okipe w. Men ann ale papa. M santi jodi a lespri m voye m sou montay la. E sa k fè wè m leve depi maten. M santi lespri m on ti jan boulvèse. Paske depi w wè m pase on moman m pa priye, m santi m mal alèz. Wi, enben se sa l ye wi. Ou konnen, fò nou toujou priye pou n mande Bondye pou ba nou direksyon. Se sa. Ou konnen lapriyè se li ki fòs kretyen. Wi, e li kle. Si w pa lapriyè, w pa gen fòs. Se, men an jwèt konsa, sou montay la gen bon kout pye wi. On nèg mache sou montay la ak bon kout pye, ba yo mande sakrifis. Ebyen, nou fè sakrifis wi. Sakrifis. Nou fè pou Bondye. Depi se Bondye, Bondye nou fè sakrifis, nou p ap pèdi sa. Se sa l ye, sa l ye. Fwa l ye wi donk. L ap travay. Bon, sa ti frè, fè sa ou pa. Woy! Ou sezi! Dat ou pa vin la! Pa ti wòch! Woy! Dat ou pa vin la! Jan m sonje w! Ay, ay, nèg anm. A nèg anm. Dat ou pa vin la. Oh, jodi a, jodi a, nou la pou depi m pa konnen. Kòman se sa? Ki moun mwen ye pou Jezi ap panse a mwen konsa? Ki moun mwen ye pou l ap veye konsa? Oh, ki moun mwen ye? Ki moun mwen ye pou Jezi ap panse a mwen konsa? Ki moun mwen ye pou l ap veye? Gosh, mwen konnen lè w frajil, fò m chache kote mete men mwen lè w rantre an wè w. Men fò di m ke trè jou. Ban m olowoum, poutèt konnen olowoum li p ap rate. M prese. Olowoum, mouche frajil. Depi sa nou bezwen ka ban nou p ap pa la. Nou pa gen lechwa. Ale sa nou bezwen nou fè. Konnen konnen. Olowoum pote lè bagay la di fako. Ame ou. Ou yo mache konnen tout wi. Sa ki sa. vle rantre la, li pa pè. Jimmy lapè, ti loraj ki rele Chito, Alelouya! Nou pral priye. Nou pral di Bondye mèsi pou jounen an, pou si bèl moman l te fè nou pase tou. Pou si bèl nwit, paske nan lè sa gen moun ki soti ki pa jwenn chans pou yo rantre. E gen moun tou ki ale lopital ki pa jwenn chans pou yo retounen lakay yo. Nou pral di Senyè a mèsi nan lè sa. An nou leve vwa nou ansanm. Dieu d'amour, Dieu tout-puissant, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou konpasyon w, pou lanmou w, pou grandè w, pou mizèrikòd ou, chè Seyè. Nou di w mèsi pou si bèl moman, si bèl tan, si bèl nwit ou te fè nou kado, chè Seyè. Ou te fè nou leve, chè Seyè Dye Papa, paske gen anpil moun ki dòmi ki pa jwenn chans pou yo leve. Se mwen. Byen. Ansyen ou ki la, wi. Se bon. Lavi. Pale. Seyè, mèsi, mèsi, menm jan Pè de glwa te mennen nou pa bò isit, se konsa ou kapab pran nou, mennen nou ale lakay nou, Seyè. Nou priye ou konsa, o non de Jezi ki gen tout pouvwa. Amèn. Bon, papa, an palan de sa, m byen kontan. E m pa t panse si w t ap vin la, malgre se nan wout la nou rankontre ansanm, e pou nou te kapab la ansanm, priye, bay. E m santi m rejwi avèk fanmiy lan, e Bondye tou te nan dosye nou, te nan plan nou, e Bondye ap toujou kòmanse kontinye fè wout ansanm avèk nou. M santi m kontan, paske madanm mwen, pitit mwen, papa m bò kote m, m santi m rejwi. Sèl nan Bondye ki ka gen sa. Paske gen moun ki pa jwenn chans sa, pou yo ta kab reyini ansanm avèk fanmi yo pou yo patisipe ansanm, e m santi m rejwi. Mèsi pou sa, paske gen moun ki ta renmen nan plas sa, men ki pa kapab. Oh! M di Bondye mèsi. E se yon privilèj Bondye fè nou. Mwen bay Bondye mèsi paske pou nou toujou prezan ansanm e Bondye kapab satisfè nan sa e kapab beni nou pou laglwa de Dye. Jodi a m santi m te gon pouse m te vin sou montay la. Paske depi lòt jou m santi m gon boulvès lakay la. M santi m gon boulvès, m santi m gon pouse, sa vle di m gen yon, kòman m te ka di sa, yon apezman. Men Bondye konnen pou ki rezon. Ay, depi lòt jou m santi m ba twòp non. Ti Wòk, se ou ki rele bèl chay isit, se pa vre? Se mwen. Men bèl chay isit la. M konnen. Pa bèl chay, wi. M konnen. Mwen vini, mwen, ou rele bèl chay isit. Mwen di a ti kòbòt tou. Pa vin kache kò w la. Depi w wè se li w wè li ye, se pa ti kòbòt. Li di m fò pa di mwen. Bèl chay, mwen pa di mwen sèvi. Mwen te pale di karate, li pale, mwen kay ka di haki. Moun bèl chay pa nan kote. Ale pa non. Ya bezwen ye flannen. Bèl chay ki vin travay. Ay. Moun de a ti kòb pou flannen. Pase moun sa di nou nan mizè. Men, bon, konnen gon pòsyon moun n ap gaspiye, si te vann nou te vann. Bon, misye mache, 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 bliye si nou la. Jodi a, si rantre isit atò. Li ye. Si te wè sa bèl nan kòb ay tou. Depi w wè aken. Depi w wè aken, depi w fin pale aken, ou pa pale aken. Ah, bon. N ap konprann. Sèlman mwen, M pa bay lajan pou vin bay bèf, ni bay kabrit, ni bay kòchon. Ban m jenn timoun ki pou grandi anndan ap sèvi anndan atay, ka jenn demwazèl, jenn jan sa ye. Bon, kounye a nou poko. Ay achte ti towo pou mennen ban m pou yo wè moun tande. M pa pran granmoun dan souke vin ban m pwoblèm la. M pa mete dan pou moun bay. Sa vle di, e yo la pou. M gon ti jenn jan la. Flannè, flannè. Bagay yo. Bagay yo. Mache. Rete isi. Sa k pase la? Li pa di m sa fè bak. Mwen kite nou pa pale. M te di la, depi la ka Depi m al pran kwen an, se ou k ap pase. Pase, m konnen. Ou tande antètman? Jenn timoun. Jenn timoun. Non, e pa, byen m gen nan e lari a. W ap chache pwen. Gwo, m konnen m pa konnen te chita. E bon ti malòt la pou mwen. N ap pran. Ban m ti malòt la. M ap fout ou kòb nan mouda. Sèlman pale l. Bon, konnen mwen gwo wòch. Gade nan nou pèdi ti wòch, ban m sèvis, ba li pou viktim devan. Ay, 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 gason. M ap viktim. Kouman m viktim la? M ap fè kout tèt, papa. Ou gen dòmi, ou pa t dòmi aswè? Men non, men kòb lan. Pou pase achte yon ji avèk yon ti bonbon pou nou manje. Lè m rive aprè m fin fè manje n ap fè la. Pase achte la epi nou menm w a fè isit n ap tann ou anba. Ok, ma. Ok, cheri. Fè rapid, m ap tann ou wi. Wi. Sa lajan nou bezwen? Wòch voye m anlè, m prese, gwo, m fè twòp tan la, m fè twòp tan la, gwo wòch. Pa ban nou, pa ban nou. Depi m abiye, m pa abiye pou ou. Sa vle di gwo wòch pou ban lajan san kriminèl poko abiye. Se pa mwen non. Se pa gwo ki la non. Sa va non. Ap siye wi gwo wòch. Machin an la gason. Ap siye a gwo wòch. Makaya, kote m ap fè mayi mwen? Makaya, kote m ap taye kwen an? Mwen izole, m pa ka konnen. Twòp moun, twòp moun, yo gason, twòp moun, yo. Kote m ap fè mayi mwen, man, twòp moun, yo. Mwen izole, m pa ka konnen. Twòp moun, yo, twòp moun, yo. Lajan m la! Ale mesye, m anndan. Oh, gad yon solèy, sa m fè la? E pa m ba manman m parapli a. Mwen te di w, depi se pa kag wap tal konsa byen non ba lajan. Non, ou fout bon vre wi. Monchè, ou sezi. Hey! Ba yo, poko dous toujou non. Di m non, di m non. Ou konnen nou gen lajan la, nou poko ba anyen. Vini. Se sa kote pou nou chita. Vini la. Ase! Hey! Wòch rekonèt mwen. An nou wè la vre. E lwa yo rekonèt mwen tou. Pèsòn. Se pou lon lajan. M pa achte yon machin. N ap fè yon boutik. Bon, ban m di w. Ou wè ti kay la m te di m t ap fè a? M pral fè ti kay la. Ou pral fè yon kay de plant. M pral achte yon machin. Ey, gade. Sa w pral fè? Fò nou tou reflechi la pou nou konnen sa n ap fè wi. Ou konnen, nou pa gen timoun. Sa vle di ou konnen timoun nan nou itil. Nou pa t ap janm bay pitan nou vre. Ou wè la, n ap pran lari a. Whatever timoun nou jwenn n ap voye anwo do an nou. On fwaye n ap pran. Nou pote ba Gòch. Depi ki te rive lakay Gòch, li pèdi. E nou pou ye. Ou konn sa n ap fè? N ap al lakay an nou, n ap depoze lajan lakay an nou. Nou tounen rapid, nou pran lari a, n al fè depoze. Sa nou jwenn, nou pote ba Gòch. Ban m di w, ban m di w. A, men, an nou separe yo. N ap separe yon fwa. Nan men lajan lakay ki bay, se bon ansanm nou ye. Depi lajan ki tan la. Se la, y a la, whatever, timoun nou jwenn, nou pote ba Gòch. Epi lè nou, se fini. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Apa ti pitit la ale l pa vini. Bon, sa k pase, m voye l, mwen di l konsa m ap tann li la. Bon, petèt li gen dwa ale lakay, nou pa konnen. Li ka ale paske li ka ale lakay paske si m te di l m ap tann li la e m pa janm wè l, li ka ale lakay. Ann ale pou n wè si n a wè l lakay la. N ap oblije ale? Ebyen, ann ale. Ann ale. Bagay la te byen pase lòt jou. Oh, yon timoun, se yon tifi. Oh, se tifi. Nou sove! Nou sove! Nou sove! Nou sove!